Èske w konnen ti erè senp kapab koz gwo reta oswa menm yon refi nan aplikasyon rezidans ou? Mwen se avoka Ruth Jean, mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Jodi a, ann nou pale e gade erè ki pi komen ke moun fè ak kijan nou ka evite erè sa. Premyeman, gen tip de erè ki nan aplikasyon yo oswa dokiman yo. Ki sòt de erè yo ka ye? Kite yon kesyon ou yon repons pou yon kesyon vid, fè fot tipografik, oswa bliye siyen yon fòm. Lè ou manke yon dokiman ki esansyèl, tankou egzamen medikal ou, oubyen ak de nesans ou, oswa ak maryaj ou, oswa prèv de relasyon ou, tout sa yo ka koz anpil reta oswa menm refi nan dosye w. On moun ki sèvi ak ansyen fòm oswa peye on frè ki pa korèk, e tout dokiman ki pa an anglè sipoze gen yon tradiksyon sètifye, sa ka koz yon reta nan dosye a. E erè nan pwosès lan, konfòmite. An nou di yon moun pa soumèt yon fòm nan dat limit imigrasyon te bay lan, sa ka koz yon reta oswa yon refi nan dosye w. Yon moun ki pa reponn yon rekèt pou evidans alè, oubyen ale nan randevou byometrik yo oswa randevou entèvyou yo, sa ka koz yon refi. Yon moun ki pa rapòte chanjman dadrès yo, epi lè konsa yo pa jwenn yon notifikasyon enpòtan ke USCIS voye. Yon moun k ap kache dosye kriminèl yo oswa vyolasyon imigrasyon yo. Sa ka koz yon refi, men pi enpòtan, sa ka koz yon moun menm rive sou depòtasyon. E erè ki gen rapò avèk elijibilite w. Gen moun ki aplike nan move kategori oswa yo pa menm konprann kondisyon yo e ki kategori pou yo aplike. Moun ki pa bay ase prèv de finansye yo pou montre ke yo pap vin yon chaj piblik. Tout sa yo ka koz yon dosye rejte oswa deny. So kijan ou ka evite tout erè sa yo? Premyeman, toujou li enstriksyon yo ak anpil atansyon. Dezyèmman, verifye fòm nan avèk frè ke ou pral bay lan korèk. Twazyèmman, mete tout dokiman ki nesesè. Asire ke dokiman sa yo gen tradiksyon ki sètifye. Epi, petèt sa k pi enpòtan toujou, chèche konsèy nan men yon avoka imigrasyon ki gen eksperyans pou asire ke aplikasyon w konplè e korèk. Pa kite ti erè sa yo kraze gwo rèv ke w genyen pou rezide anndan peyi a. Pwoteje lavni w e trete aplikasyon rezidans lan serye. E sonje tou ke enfòmasyon sa yo se enfòmasyon yo ye, se pa konsèy sou dosye pa w. Si w ta vle gen konsèy sou dosye pa w, ou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32, epi tou sonje ke si ou renmen enfòmasyon ke n ap bay lan, pa bliye pou swiv nou, like epi pataje enfòmasyon yo. Mèsi.